Mwen salye tout moun ki sou kanal Sè Etienne nan, moun konn swiv nou. Kèlkeswa kote w ye an, enfòmasyon sa yo, y ap itil ou, men enfòmasyon sa espesyalman pou ou menm k ap viv nan Chili, ki genyen pou al depoze pou rezidans e pou definitif ou. Donk, sa ka rive nan moman sa, ou menm ki gen kanè w nan men w, ki prèske fini, ou gen opòtinite pou al depoze pou rezidans. Pa rapò avèk aktivite yo ki bloke an, yo pa dakò moun al nan biwo yo ankò. Men yo bay yon espas de 120 jou ou kapab depoze an liy. Donk pou depoze an liy lan, li enpòtan pou gen tout papye w. Nou pral site tout dokiman ke w ap bezwen pou ou menm ou kapab fè tramite sa. Men aprè 120 jou ke yo bay lan ki deja kòmanse depi nan mwa jwen an la, depi premye jwen, sa vle di 30 jwen ap gen ap gentan 30 jou, epi 30 jiyè, out, l ap fini nan sektanm, e 120 jou ke yo bay. Aprè 120 jou sa, ou menm ki te poste pou pèmanans definitif ou an liy diran 120 jou sa, ebyen kou 120 jou sa fini, w ap gen 60 jou devan w. Sa vle di w ap gen 2 mwa, anndan 2 mwa sa yo, w ap gen pou devwa pou w pase nan Chile Atiende pou kapab al otantifye sètifika ke ou menm ou te gen si toutfwa ou te gen kanè w lan sou Piñera. Men pou moun ki pa t gen kanè sou Piñera yo, fòk ou genyen papye Ayiti an, sa w te fè kazye jidisyè Ayiti an, sa w te bay fè nan DCPJ an, pou kapab depoze. Men tout moun ki te gen kanè yo nan sistèm pwosesis regilarizasyon an sou Piñera, ebyen ou menm lè w fin depoze w ap gen pou devwa aprè 120 jou sa fini pou kapab pase nan Chile Atiende pou kapab otantifye sètifika penal ou oubyen kazye jidisyè w te genyen an. Epi lè sa, konsa tou w ap kapab tou otantifye pwosesis ou an. Men anndan pwosesis lan, ou menm ki pa konnen ki dokiman w ap bezwen, nou pral site yo pou ou youn aprè lòt. Premyeman, w ap gen bezwen sa k rele yon clave única. Tout moun konnen, pandan sistèm maladi sa, nan fen ane 2019 lan, gon pwosesis sistèm clave única ki pèmèt ou fè yon pakèt aktivite. Dezyèmman, w ap bezwen yon kont email, sa anpil moun rele correo electrónico lan. Correo electrónico sa, li enpòtan pou li ajou. Ou kapab gen yon correo electrónico, ou pa ka resevwa mesaj sou li. Fò w verifye l avan, si toutfwa ou pa ka resevwa mesaj sou li, pou kapab kreye yon lòt nouvo. Paske pwosesis ke w ap fè an liy lan, kèlkeswa repons w ap genyen, se atravè email ou w ap genyen l jiskaske e dokiman w li menm li kòmanse prè. Lè w fin gen email lan, w ap bezwen sa k rele yon sètifika penal peyi orijin ou an. Donk sa w te rele kazye jidisyè w te voye fè Ayiti an, si toutfwa ou menm se sou Piñera w te gen papye sa, ebyen li pwobab pou li nan Chile Atiende, ebyen w ap gen 60 jou, se li menm nou di w ap gen 60 jou pou al otantifye l. Epi katriyèm eleman, w ap bezwen sa k rele yon sètifika antecedentes, ebyen sa papye sa w ap retire l avèk correo electrónico ou, oubyen tou w al fè l nan registro civil. Men pa bliye nou di pa rapò avèk maladi an, yo pa dakò resevwa twòp moun nan biwo yo ankò. Se sa fè li enpòtan, gen yon pakèt pwosesis w ap kapab fè l an liy avèk clave única w. Epi senkyèmman, w ap bezwen foto dènye viza a. Lè pale dènye viza a, se viza a ki te pèmèt ou te genyen ti kanè ou te genyen an. Epi sizyèmman, w ap bezwen foto kat ou a. Sa vle di ti kanè ou te genyen an, ti kanè ou gen 1 an yo te ba ou an, w ap bezwen fè fotokopi an tou lè de bò pou kapab voye ale. Setyèmman, w ap bezwen foto paj premye paspò a. W ap bezwen foto paj premye paspò a, sa vle di se paj ki gen tout enfòmasyon de ou menm, ki gen foto la. Epi uityèmman, w ap bezwen foto sètifika registro dènye viza w te gen nan PDI an. Sa vle di, lè w chonje w te fin retire viza pou ti kanè w la, epi w t al nan PDI pou te kab anrejistre viza pou te kapab al fè ti kanè an, enben nan paj ou wè ki te gen foto ladann nan, sa anpil Ayisyen rele foto zonbi an, enben se li menm, si toutfwa l pa t pèdi, ou kapab voye l ale, ou kapab reyitilize l ankò. Men si l te pèdi, w ap oblije al solisite youn sou sistèm PDI an, online, atravè Clave Única w. Si l te pèdi, ou kapab fè sa avèk Clave Única w pou resolisite l ankò. Epi, nevyèmman, w ap bezwen yon bout foto, yon foto ki fèt byen nòmal, byen klè, epi byen nòmal. Epi, dizyèmman, w ap bezwen kontra travay ou notarye. Fòk kontra travay la li notarye. Si li pa notarye, li p ap bon pou ou. Gen posiblite ou ka wè w fin fè tout demach ou depanse kòb ou poste, epi yo voye dokiman w yo remèt ou pou peye multa. E sa fè, nou konsidere tout moun fò gen papye w nòmal. Epi, douzyèmman, non sèlman w ap gen kontra travay lan, ou sipoze genyen sètifika travay lan, oubyen sa yo rele sètifika antigüedad lan. Sa vle di patwon an te ba w kontra a, li sipoze siyen yon sètifika ki sètifye ke w ap travay avèk li. Epi, douzyèmman, w ap bezwen sa k rele sètifika AFP w, epi avèk FONASA, sa yo rele sètifika de cotización nan. Se ansanm de dokiman sa yo w ap bezwen pou kapab fè tramite sa. Ebyen, nou pral resite lis la pou ou ankò, ou menm ki pa t pote atansyon. Premyeman, fò w gen yon clave única. Dezyèmman, fò w gen yon kont email. Nou di email sa fòk li ajou. Si toutfwa sa w gen an pa ajou, ke w rekreye yon lòt e pou tou gen kòd sekrè a. Twazyèmman, fò w gen yon sètifika penal peyi kote w sòti an. Katriyèmman, fò w gen yon sètifika antecedentes an. Epi sètifika antecedentes la, se li w fè isit lan. Senkyèmman, fò w gen foto dènye viza a, sa vle di viza lè ki yo mete nan paspò pou t al fè lòt ti kanè a nan PDI an. Epi, sizyèmman, fò w gen fotokopi kanè w lan. Setyèmman, fò w gen foto premye paj paspò an. Uityèmman, fò w gen foto sètifika registro dènye viza a. Epi, nevyèmman, fò w gen yon bout foto. Dizyèmman, fò w gen kontra travay ou ki notarye. Onzyèmman, fò w gen sa k rele sètifika kontra travay ou a, sa rele sètifika antigüedad lan. Douzyèmman, fòk ou gen, si toutfwa w gen yon anèks kontra tou, ou sipoze mete anèks kontra a, sa vle di, si yo te ba w yon kontra, li te fini epi te ba w yon lòt anèks, ou sipoze gen tout kontra yo nèt ansanm. Epi, douzyèmman, fòk ou gen sa k rele enpozisyon w yo, FONASA epi AFP. Donk, si toutfwa tou, ou gen yon finikito, kote w te nan yon travay deyò, ou gen yon finikito, li enpòtan pou ajoute l. Donk, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Nou espere ke w ap pran sa an konsiderasyon, epi ou menm ou kapab rive fè tramite w san pwoblèm. Bondye beni nou.